next. Men on ti bagay jis avan nou ale, Fleury, se on bagay m pa konprann lè Rutshelle di li te swete genyen Kenny Haiti, Dena Baby e Anie Alerte sou album nan, men endisponibilite atis sa yo fè yo pa t ka, mwen, m on ti jan. Ou pa dakò? M confuse. Non, non, men kòmsi, si ou jwenn lòt moun sa yo, kòmsi ki pa an Ayiti, e kòman fè pa ka jwenn moun sa yo kòmsi ki, mwen menm se sa mwen ti jan. Wi, li kapab paske dèfwa atis yo konn ap fè album nan, men yo pa travay nan yon sèl studio. E tout moun kapab konstate l ke Annie pa vrèman disponib. Sitou pandan peryòd estival la sot pase la, li pa t vrèman disponib. E album nan li anvi de travay, se pa kòmsi yon bagay bouyi vide. Fòk atis la disponib. Sa ka rive ke li pa Etazini, se Ayiti l ap travay avèk yon pwodiktè. Nòmalman fòk li kapab disponib pou li travay, pou travay la sòti byen. Annie sot fè yon toune la, vwa l pa kòrèk vrèman, fatig, tout sa yo ladan l. Men kounye a la, sou sa w di m nan, li gen dwa, tout sa m di w la gen dwa pa vrè. Paske se de analiz ke n ap fè. Men atis yo tou konn itilize de astis pou yo defann tèt yo nan sa. Paske ou konnen dèfwa, atis la konn di, bon, Annie ap mennen, sèt, men m pa oblije al pran frè m nan kot Annie. Paske mwen menm tou, m se yon atis tou ki on fire. E baz ou ye. Padon? E baz ou ye. Wi, men non, men kote m ye, sa vle di, dèfwa, chak gen flanbo pa yo nan men yo. E mete l ansanm, l ap eklate, se vre, men le pli souvan, e ann kite moun yo avèk anvi an toujou. Dèfwa, ou konn al mete atis yo fè yon duo, epi ou tou fèmen sèk sa. Èske ou konprann? Ou poko la toujou. An nou di gen, m sonje alepòk Djimobi Bonflo avèk Fantom. Fantom. Gen de kolaborasyon k pou fèt, fòk gen kòb ki met deyò pou sa. Ok, ok, ok. Paske se de atis ki on fire. Wi, jisteman. Sa vle di, limyè ke yo gen sou yo a, depi y al mete yo ansanm, fòk yo kapab tou fè yon gwo kòb. Ok, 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 ok. Sa vle di fòk gen manager, fòk gen boss ki pou. Si m byen konprann, kòmsi fòk gon ti challenge, fòk ta toujou gon G-Bobby ki pou ap target Fantom, Fantom ap target G-Bobby, kòmsi pou ta gon konpetisyon antre yo. Men otomatikman, yo ta met tèt yo ansanm, vin e p ap gen menm vibe lan. Ou fèmen l. Ou fèmen kab la. Kòmsi ou tou fèmen parantèz la, ou di, ok, bon, ok, moun yo satisfè. Lari a frèt. Yeah. Lari a frèt. Yeah. Bon. W a imajine w kòmsi gen de atis apre ki toujou pa vle met tèt yo ansanm, se rezon sa yo. W ap wè pou sa Gazzman gen de bagay li pa ka vle fè ak Gracia, paske l oblije kite moun yo avèk anvi. Ya, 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 kite ti dife vòlè sa la. Yeah, egzakteman, egzakteman. Nòmalman, men atis yo tou konn itilize de astis kòmsi pou yo di w ke, ah, se mank de tan, ah, bon, paske l pa ka di li pa, imajine w ke li konnen gen de kesyon ke yo pral poze w nan konferans. Li tou reponn ou pou pa bezwen al poze l kesyon an. Paske si w al poze l kesyon an, li gen dwa vin anbarase, li gen dwa twouve li pa ka reponn a kè ouvè. Li di w sa, epi pou tou konnen ke ou pa bezwen poze l kesyon sa a, lè l pral fè konferans pou prezante albòm nan. Èske w konprann? Ok. Paske yonn nan moun ki pou ta fè sa fèt, se ta yon bòs, men se domaj. Se domaj ke sa poko fèt. Imajine w ke Wendyy, bon, menm lè m pa ka mete yon moun anfas Wendyy aktyèlman la, paske Fantom gen lòt bagay l ap fè. Men gen de atis depi yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon mizik, e kòmsi yo tou di, yo fèmen paj sa. Ok. Èske w konprann? Nòmalman, se sa, men. Se sa. Men vrèman, m vrèman te swete Vanessa, Annie sou te patisipe nan pwojè a. Non, se pa jwenn ou p ap jwenn li. Li ka pran tan pou vin jwenn li. Sa ka rive se lè atis yo nan pant desandant yo. Egzakteman, se lè sa yo fè l. Yo fè l pou yo remonte. Epi dè ke yo remonte, epi sa ka rive ou wè yo separe, yo kreye pwòp challenge yo. Paske se sa ki fè bote HMI lan. Se polemik ki genyen nan sa. E mwen wè ke yo fè l tou avèk anpil respè, kontrèman avèk mesye yo, medam yo, yo plizoumwen jere sa. Wi, se sa, se sa k fè m te swete, menm jan li feat avèk de Guyanèz, m ta swete, kòmsi m te swete, paske nan mizik, nan konpa, ou santi kòmsi gen klan, kòmsi gen de klan k ap fèt. Èske w konprann? Sitou bò kote fi yo. Se sa k fè m te swete menm jan li gen de Guyanèz ki patisipe sou albòm nan, m te swete jwenn, bon, jan yo di a, yon Dena Baby, ou konprann, yon Anie Alerte, kòmsi jis pou ta di, a, mwen menm m se, pou yo ta challenge lòt bò a, poukwa pa yon Blondedy Ferdinand, kòmsi menm lè, kòmsi li pa t ap, Ah, Blondedy. Kòmsi. Ah, monchè. Non, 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 W ap kraze show a. Non, men tande, tande, W ap kraze show a, wi. Oh, men tande, Florio, n ap pale de biznis. N ap pale de biznis. Wi. Ou konprann sa m di w la? Wi, men gen gou tou. Wi, wi, wi. Fòk ou bay, pandan w ap fè biznis lan, men fòk ou savè a tou rekòmande, hein. Ou pa ka bay moun nenpòt gou non, papa, nenpòt savè non. Ou konprann, wi, wi. Nan nivo Rutshelle, vrèman, e Blondedy a, li. Paske fè mizik la avèk Afriken yo, se lòt mache a l al chache. Wi, wi, wi. Lòt kominote, toutafè. Fòk nou konn sa. Fè l avèk Fanny G. Fanny G se yon atis, m pa pral di, se yon atis ki prèske gen menm karyè avèk Rutshelle. Menm karyè, paske tout lè Rutshelle anlè, ou wè Fanny anlè, prèske se de atis nan lakay yo ki gen menm anplè a. Men, fè l, sa vle di ke w al chache kominote sa a. E nou konnen ki enpòtans ke nou genyen Ozantiy. E sitou lè w pale Antiyè yo, jan m di w la, ou pale dirèkteman de Frans, e gen de bagay ke yo ta renmen fè. Rutshelle ta renmen rive menm jan Klass fè l, Adidas Arena. Menm jan T-Vice konn fè l, anpil djaz fè l. Rutshelle ta renmen tou pou l full, e poukwa pa on Kassav epi Rutshelle envite. Tout sa yo konte. Jisteman, men se sa yo tou, se sa yo l ap chèche tou, m panse. Enben vwala. Men fè l avèk Annie pou ki mache Ayiti. Pandan se tan yo tou lè de deja anlè. Li pa vrèman enpòtan. E jan m di w la, si al fè l, e kòmsi yo fèmen paj la. Ou p ap gon anvi jwenn yon bagay konsa. Fò yo kite w avèk sansasyon an pou di, eh, bon, m ta renmen. Bon, vwala, se sa ki li wè, Isabelle gentan reponn ou tou, paske l gentan konnen ou ta byen renmen sa. Wè, wè. Ou konprann? Sa vle di kite fanatik yo ak swaf lan. Egzak. E vle di byento oubyen aprè. N ap vini. N ap vini. N ap vini. Epi tou, si li posib pou l fèt, men fòk gen lajan pou fèt. Paske se biznis k ap fèt. Wi, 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 se kòb, se biznis k ap fèt. Antouka, Rode Noël ap pran nòt. Wè. Antouka, se sa, se te Rutshelle. E nou.